Mezanmi lasosyete, kòman nou ye? Non pa mwen, yo rele mwen Grann Fifi. Mwen konnen anpil moun pral tande, pral gade sa m pral di la. Mwen vin pale nou konsènan jenès la. Pou jan m ap gade jenès lan la, jenès la s on bagay mwen kòmanse pa konprann. Mwen menm, mwen pral eksplike nou lè m te jèn kòman sa te ye pou mwen. Lè mwen te jèn, mwen te gen yon premye mennaj. Apre sa, m te vin kite avèk premye mennaj mwen an. Men an total, mwen pase senk mennaj. Senkyèm mennaj mwen an te vin arive marye avè m. Mwen genyen uit pitit. Gen yon bagay jenès la kounya pa konnen. Pa janm kite gason kite w, pa janm kite gason kenbe w nan bouzen. Mwen menm se mwen k kite gason. Depi w jenn fanm, ou kite gason ap kite w, gason ka fè tout lavi, ou ka fè tout lavi w, gason ap kite w. Depi w kite gason kite w, l ap kite yon dyòk sou ou ki p ap kapab soti. Se sa k fè mwen menm, lè m te jèn, m t ap pran gason. Se mwen ki te toujou kite gason. Dènye mari m te vin genyen, nou te marye a, lè l te vin mouri, depi lè a m pa janm pran okenn gason mete lakay mwen. Anpil moun konn ap di m, poukisa m pa janm pran moun? M rete poukont mwen, l ap fè m gen pwoblèm. Lè konsa, mwen menm m di yo, m pase senk mennaj, se pa kounya pou m ta gen foli fè mennaj. Mwen menm, lè m te jèn, m te konn di, menm si m sou baton, m t ap toujou gen mari. Fò m ta toujou gen mouche. Men lavi li menm pa kite m gen mouche. Mari m mouri lontan, depi lè m te gen 57 an. Kounye a mwen genyen, mwen pa bezwen bay laj mwen. M pa bezwen bay laj mwen, men nou kapab wè, nou ka wè ki laj mwen genyen. Jiskaprezan, si m jwenn yon mennaj, si m ta jwenn yon ti zanmi, m pa di mennaj, paske nan laj mwen, m pa ka di mennaj. Men si m ta jwenn yon ti zanmi nan laj mwen, mwen kapab zanmi l san, paske mwen p ap nan tèt chaje, m p ap nan jalouzi, bagay sa yo. Depi lontan, m te yon moun ki te jalouz, te jalouz anpil. Menm ti mennaj mwen konn avè m, konn ap di m, mwen jalouz twòp. Jalouz se yon maladi. Se pi gwo maladi yon fanm te ka soufri, ni gason tou. Bagay sa konn koz mwen nan gwo difikilte avèk mennaj mwen. Kounye a, pa nan koze jalouzi, si m gen yon zanmi, nou byen, nou rete byen la epi nou ap viv lavi nou. Apre sa pou nou mouri. Mwen menm lè m te nan laj jenn fanm, lè m ap pran yon nèg, m te konn toujou pran nan laj 10 an plis mwen, 8, 10, 12 an plis mwen, m pa moun ki te renmen jèn gason, moun ki pa ka itil mwen. Pou kounye a, si m ap pran yon moun, se yon moun ki nan menm laj avè m. M pa ka pran yon moun ki gen 10 an anplis mwen. Moun sa e moun ki pral mouri. Si moun nan manke gen 10 an anplis mwen, moun sa te mèt di se lanmò l l ap tann. Mwen menm pou tèt pa mwen, m se yon granmoun m pa ka al pran, m pa ka pran jenn gason, e m pa ka al pran yon granmoun ki granmoun depase tou. Kounye a, se yon afè de disko, lontan, se ti piko k te genyen, kote mwen menm m te konn al taye banda. Pil moun ap wè m, y ap renmen wè mwen. Yo konn ap di m anfòm. Jenès la alèkile, anpil gason konn ap di yo anfòm. Lè konsa, jenn fanm sa li menm pa konnen si se yon sèl anfòm nan, si se manje nèg la bezwen manje. Mwen menm, lè m te jenn, anpil jenn gason te konn ap di m anfòm, m anfòm. Apre sa, e senkyèm mari m te vin genyen an, nou te marye, nou te fè yon bon afè. Non Fifi a soti nan Filansya, sa se bon non mwen. Ti jwèt non an se Fifi. Se yon non ki m renmen tou, m pa rayi non an. Rezon ki fè m di m bezwen yon mennaj, defwa m pa gen moun pou m pale, m pa gen moun pou m fè ti blag. M ap kalkile toutan. Si m ta gen yon mennaj, li t ap bon, li t ap ede m yon pa. M ta retire vye maladi nan kò m. Mwen menm, mwen pase senk mennaj. Nan senk mennaj mwen pase a, alèkile gen moun ki ta pral di senk mennaj, sa rele bouzen, vye fanm, sa rele jenès. Nan senk mennaj mwen te pase a, mwen te avèk yon premye, li te fè bouzen sou mwen, yon lòt jenn fanm, mwen kite l. Se sou senkyèm nan, m te vin jwenn yon bon grenn, move lavi retire l nan men m. Pou jis kounya ti maranm t ap avè m. Nou t ap fè ti granmoun nou ansanm pou nou ta jwenn Bondye. Depi lè m te fin pèdi mari m, m di m pa pran moun. M pa bezwen okenn moun ki pou ban m pwoblèm, fè m fè jalouzi, bagay, fè m soufri maladi. M te rete rete m pou kò m, m pa nan pran jenn gason agoch. M te byen bèl, byen anfòm. Men kounya m vin santi m bezwen yon moun pou m pale, pou m pase kalkil. Defwa m rete m panse a mari m nan. Se sa k fè m di kounya si m ta jwenn yon zanmi, yon zanmi, yon konpayon, nou ta bay ti blag nou. Gen anpil moun ki rive nan laj mwen, Bondye ba w souf pou rive nan yon laj konsa, ou pa vle moun rele w granmoun. Si w granmoun, fò w konnen se granmoun ou ye. Granmoun pa vle di pa dezonè. Granmoun pa vle di ou mouri, ou malad. Mwen menm, m konnen m se yon granmoun, men se yon granmoun ki resan. Men se yon moun ki renmen tèt mwen, ki renmen tout bagay, ki renmen moun. M renmen lavi. Konbyen moun la k ta renmen m kòm grann yo? Si nou renmen m kòm grann nou,